Ou konn ki avantaj Klapè genyen TikTok pa genyen? Ou wè moun ki sou Klapè yo, ou mèt te lage whatever bagay la, y ap like li, y ap pataje l. Kite m di nou pou nou tande. Ti John koupe sa, tanpri. Koupe l. Y ap fè kòmantè. Ou wè moun TikTok? Moun TikTok plis kwè nan chawa pete. Moun TikTok plis kwè nan bagay tankou nan bagay tankou bagay fanm ap gouye, ou konprann sa m di w la? Plis kwè nan bagay vilgè menn. Nan bagay sa yo moun TikTok kwè. Ou wè ou menm k ap pale a la, k ap fè bouch ou fè kim, vire tounen w ap ba yo bon konsèy, m p ap ba w manti. Si se sou lòt app la, si se sou lòt app la, ou te ka gen plis views wi. Te ka gen plis kòmantè wi. Konprann sa m di nou an. Wi, ou te ka gen plis views, plis kòmantè wi. Yo inyoran. Konprann sa m di nou an, yo inyoran. Y ap inyore w. Sa vle di tout fwa w pa lage yon bagay, yon bagay ki vilgè sou paj ou, konprann, yo p ap gade l, yo p ap like li. Monchè, m p ap ba nou manti, m plis wè avni m sou Klapè ke TikTok. M di yon moun sa klè. Yon sèl bagay, Klapè pa gen filtè. Men anpil nan nou mèt reziye nou. Menm ke Klapè pa gen filtè, anpil nan nou mèt reziye nou. Konprann?